Hello mes amours yo, kòman nou ye? Se mwen Joslin, mwen back avèk bèl videyo a pou nou. Mwen lage videyo giveaway la, so al gade videyo a jis nan kòmansman jiska lafen. So, bòn chans a tout moun ki gen yo, mwen renmen nou anpil, ki pa bliye pou nou kontakte m pou m ka m ap ba nou nimewo sè m nan pou nou ka rele sè m nan pou l ka ba nou enfòmasyon nou bezwen pou moun ki gen yo. Mwen renmen nou anpil, ok, joyeux Noël, mete lafwa nou nan Jezi. Se bèl tifi nou an. Mwah. Pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Mwen renmen nou anpil, ok guys. Hello mes amours, kòman nou ye? Se mwen Joslin, mwen back avèk yon bèl ti videyo pou nou. Se videyo giveaway la, ok? So, dezole dèske m te pran twòp tan pou m lage moun ki gen yo, mwen vrèman dezole. But nou konnen se Nwèl li ye timoun, mwen okipe, mwen busy, m se yon manman de pitit. So, m byen kontan nou genyen moun ki genyen yo. Bòn chans epi just m ap ba nou nimewo sè m nan kijan pou nou kontakte m pou tout moun ki gen yo kijan m ka voye cheve a. Pa bliye se nou k ap peye shipping ok. Men moun ki genyen yo se Nefnaida, Dana e Yoleta. Premye moun nan ban m 29 moun, dezyèm moun nan ban m 26 moun, twazyèm moun nan ban m 21 moun. Mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne, pataje e toujou, toujou pataje videyo a ba tout zanmi nou. Mwen renmen nou anpil. Mari m ap rele m. Je suis marié, laisse-moi tranquille. I am married, leave me alone. I'm married, leave me alone. Laisse-moi tranquille, monsieur, leave me alone, sir. Sa w ap di a moun ki pral pase 24 desanm Amerika, sa w panse de Amerika? Dat w ap pwòpte ti bagay sa la retire pousyè yo ladan l toujou. Oh, salte pou m pa fin byen clean li an. Medam, 24 desanm rive nou konnen nou menm ayisyen fò nou clean, fò nou netwaye, fò nou retire pousyè ti bagay sa a itil nou. Moutre yo jan m retire pousyè a Jenay. Li byen retire pousyè a ok. Nou wè jan kay mwen bèl? Ebyen esklav kay mwen m ye tande. Lè w wè moun yo vin travay, mwen menm m fè travay tou. Paske e pa America, e pa lè w wè moun nan vin netwaye pou ou cheri m nan, li pa vrèman fè tout bagay pou ou. Egzanp, chandelier sa yo, si e pa mwen ki pou clean yo, kiyès ki pral clean yo pou mwen? Donk gade m wè sa ta sot tonbe. Twòp fim ou gade. Twòp fim ou gade. Twòp fim ou gade. M pral nan vakans la, ou mèt fèmen wi Naï paske nou wè dekorasyon pou Nwèl mwen. Anlè a e wè nou ta wè l. M deside mete sa. Tout zanmi byenveni, family. Gade yon bèl po flè. Gade. Hey guys, m pral vwayaje, banm moutre nou kijan m abiye pou m moute avyon. So, m ap mete djakèt blan sa, paske nèj ap tonbe kote m prale a. M ap mete djakèt blan sa, djakèt blan sa. M ap mete bòt sa, se bòt prefere m lè m ap moute avyon. Mwen renmen l anpil, anpil. Bòt sa gen 3 zan edmi depi m achte l. E m tèlman renmen l, m achte l years ago. Ou wè lè w achte yon bagay ki designer e l gen ka, li bon an, wouch, se vrè leather li ye. Ok, so m pral mete sa. Sa se bòt la. Djakèt. Si w se yon moun ki renmen met konplè, al chèche konplè sa yo nan Marshall. Pa vann chè. M achte konplè, m achte konplè sa pou m moute avyon. Sa. So, ann gade abiman. Èske se sèl mwen menm m pa renmen met chosèt? Sèl modèl chosèt m renmen mete e ti chosèt sa yo. M pa renmen met chosèt non. Bondye fè m pa gen pye santi. Si m te gen pye santi, m t ap mele, m pral mete bòt sa. Sa se konplè a ki sou mwen. M pral mete bòt sa. Men ni combat boot mwen nan pye m epi m pral abiye an blan. E dèyè a k ap touye m, s on peyi. E vwala! Men abiman. Epi trè chik, trè cozy. Cozy. Vrèman. Like, m warm, m cho. Sa m renmen sa se konplè a, konsa li ye, m renmen foure men m ladan l. Ok? Lè w pral moute avyon, pa mete kikit, paske ou retire bagay nan pye w. Nan èpòt la. Ou retire bagay nan pye w. So, poukisa? Jis mete yon bagay ki trè fasil. Epi. Ok. M pral fè yon videyo pou chèn YouTube la la, m ale. M renmen nou anpil. Men se bèl tifi nou an. Bèl fanm pa yon jwèt. Ooh, trè natirèl, trè bèl. Wi, konsa wi. Granmoun, pa gen granmoun pou mwen cheri. Pou ki laj mwen pa ka. Ok, ki laj nou banm sou TikTok la? Ki laj nou banm? Mwen depi moun mande m toujou di wi m gen 14 an. Ki laj nou banm? Men figi m tou di. Anben pitit o, fò nou fè kè nou kontan, pa kite strès touye nou. Pa viv pou moun, pa kite strès touye nou ok. Pa viv pou moun, gade cheve m k ap grennen. So, pa kite strès touye nou, pa viv pou moun. Lè yon moun pale nou mal, li antre la, li sòti la, pa kenbe l nan tèt. Bon mwen menm, m pa ka di moun pale m mal non paske moun TikTok pa fanmi m, yo pa zanmi m. Vrè moun ki pale w mal lan se moun ki rekonèt ou. Ou konprann? Li rekonèt ou, l ap bagay. Menm lè moun nan te rekonèt ou, l pale w mal, li pale w mal, ou pa kyè depi w pa konn sa l ap di a, se dèyè do w l ap di l. Ou konprann? So, m pa viv pou moun, ou konprann? Enjoy lavi w ti cheri. Ok? M p ap janm granmoun. Ti fou la di konsa pou fè yon ti bebe menm jan avè m. Wouyy! E pou di l, ou pa se yon granmoun. Mwen menm ki granmoun nan, ou ta voye al pran granmoun. Yon ti bebe 14 mwa m genyen wi. 14 mwa wi. M pi piti ke Vincent wi. Gade, andeyè kabann nan y antre la wi. Ebyen ma chérie ou ka fè l. Sèlman l ap parèt bèl tifi menm jan avè m. Ou konn pafwa, ou konn sa k fè m pa janm reponn kòmantè k ap di gad jan yon fanm lèd, gad jan yon fanm lèd la. M konn kiyès m ye, m konnen m se yon bèl timoun. Sa ka rive m pa, kijan m te ka di sa? M pa, bon mwen m wè moun k ap fè miss sesi, miss Ayiti, miss sesi mwen menm wi. Mwen m se yon bèl fanm, m pa lèd. M se yon bèl timoun, ou konprann? Ok? So, a vle di la w ap fè yon bèl ti pitit. Silvouplè, fè yon ti pitit pou pitit ou a pou mwen, tande. Fè yon ti bebe pou li pou mwen ma chérie. Ou fè m griyen dan m maten an wi limena. Kijan sa ba w kè plen an cheri kisa w pral fè e vale w pral vale l èske li vini nan bouch ou si w vle fè l vini nan bouch ou ok mezanmi kijan de bagay sa yo m ap pale talè w tande moun tiktok pral di w fi sa madan doktè pa gen klas ebyen nou pa klas la klas la bagay klas la kenbe l pou kò nou. Ok kisa w fè? M ap fè afè m pou m fè mari m plezi. M pa fè l vini nan bouch mwen, m pa vale l. Sèlman, lè krache yo, w ap souse. Gen krache, w ap jete krache a si w pa vle vale l. Mwen, m pa janm vale krache a. E m pa janm fè, m pa janm fè bagay mari m vini nan bouch mwen. M pa konn fè sa e sa p ap janm fèt. Ou konprann? M ba mari m plezi, apre sa m krache. Sa l te ye? Oubyen ou pran krache w mouye a fò. Fè sa fè sa konnen konnen. Mezanmi pa malè tande. Pou egri yo pa vin anmède m nan pou yo di oh fi sa pa gen klas, fi sa pa gen sesi, fi sa pa gen sela. Hey m ale. Cheri m, sa pa ka ba w kè plen. Ok, ou p ap vale bagay la krache l. Li pa vini nan bouch ou. Mwen m pa janm gen tan pou m fè moun vini nan bouch mwen. E sèl li, m ap fè l dous mwen, m p ap fè m dous. An n ap kite fwaye nou kraze pou yon vye ti bèf. Menm lè bouch nou fè nou mal, depi nou abitye fè bagay la, l ap gon lè k ap vini. Mwen, lè m ap fè l, bouch mwen de bò sou kote sa yo. Konn tèlman fè m mal, m di e souf m pran. 1, 2, 3, 4. Epi m kòmanse. E vre, ou kite fwaye w kraze pou yon vye ti bèf, ou pa konnen, men al gad fim machè. Al gad fim, sa ti bèf te ye. Vincent Louis calling you. Anben ok mademoiselle. Mande pou m fè l apre sa lè w wè y ap di konsa oh as a doctor's wife ou pa sesi ou pa sela. N ap mande m ni? Anben ok. N a wè, m al fè l pou mari m pito. Apre sa lè w ap tande lè oh pou madan doktè fi sa pa gen edikasyon. M ap ba nou edikasyon. Anndan lakay nou m ye la. M ap enjoy mwen a pitit mwen. Ok, pa enkyete non. Bon, bon, jan demwazèl la mande m, se yon klas ou mande pou m fè pou ou? Se yon klas? Yeah. Se yon klas ou mande pou m fè pou ou sou TikTok la la, men. Mwa. Mwa. Se yon klas nou mande pou m fè pou la, ebyen cheri mwen m ap esplike nou, tande. Jodi a m pral nan vakans la. M ap, ann al met rad timoun. Lè m vini, ok. M ap esplike w cheri. Lè w ap fè bouch ou, pa ha. Fè konsa, fèmen l konsa. Konsa. Paske lè w fèmen l konsa, li tankou ti tou chouchoun. Ti tou chouchoun nan se konsa l ye. Konsa ti tou chouchoun nan ye. Si w ala ha, ha, li p ap parèt konsa pou fèmen bouch ou epi antre l. Kòmanse a tèt, mwen, si tèt la kale menm se sa menm. Konsa. Pa ouvri bouch la twò laj. Konsa. Ok? L ap pi bon pou ou. Epi w ap vin renmen l cheri. Pa bliye, fò w renmen l tou. W ap vin renmen l depi w fè l, fè l yon fwa, fè l yon fwa nan semèn epi de jou an jou l ap vin de fwa nan semèn, w ap vin renmen l, ok? Mwen menm m vin renmen l. Ou gen yon bagay pou mwen, m tèlman vin renmen l, se pran m pran l, m tèlman m vin renmen l, m vin alèz avè l.